Alò, ou menm nou te pwomèt ke nou pral ofri ou an pèspektiv dabò pou nou pale ou de vil Kanpobon sa, li menm ki gen sèlman 61 lane depi li konstwi, madam e mesye. Sa voudrè di ke Kanpobon pran nesans li, li menm le 31 janvye 1959, madam e mesye. Sa fè anviwon 61 lane depi Kanpobon pran nesans li. Nou te gentan pale w deja de Kanpobon, tout bèl bagay ki gen nan Kanpobon, byen striktire. Malgre ou wè pwoblèm kowonaviris, men Kanpobon still rete yon vil trè pwòp, trè bèl, madam e mesye, ki chaje avèk de moniman istorik. Nòmalman, yo di Kanpobon se yon vil touristik, madam e mesye. Kanpobon se yon vil, se yon site touristik kote anpil touris renmen wè Kanpobon, fason Kanpobon striktire, Kanpobon byen bèl, Kanpobon byen pwòp, Kanpobon gen yon bèl plas. Sa w ap gade la, se plas Kanpobon, madam e mesye. Ou menm ki potko gen chans pou te vizite nouvo vil sa a nan Brezil ki sitiye li a 57 kilomèt prè de Porto Alegre. Porto Alegre se kapital Rio Grande do Sul. Ebyen, madam e mesye, Kanpobon se yon ti vil anndan gran vil Porto Alegre. Jan nou te di w deja a, nan etid demograf ki te fèt an 2007, yo di Kanpobon gen apeprè 60 081 moun k ap viv anndan Kanpobon. Madam e mesye, nou envite w gade ansanm avè nou Kanpobon, kòman Kanpobon bèl, Kanpobon byen striktire, antanke yon vil ki gen 60 lane depi egzistans li, madam e mesye. Kanpobon trè bèl, sa w ap gade la, se yon gradsyèl ki nan Kanpobon, madam e mesye. Sa se plas Kanpobon, byen striktire. Sa w ap gade la, sa w ap gade la ansanm avè nou, se Kanpobon. La nou nan Kanpobon, yon ti vil, jan nou te sot di w la, nan Brezil, ki gen 61 lane anviwon depi li konstwi, madam e mesye. Gade ansanm avè nou la, gen seri de bèl bagay, timoun ap jwe, pa gen moun k ap vin nwi lasante moun lè ou sou plas Kanpobon. Tout sa w ap gade la, tout se plas Kanpobon, kote moun kapab chita, y ap manje, restoran tou pre, sèlman yo annik rele chiz la, yo annik fè kòmand, depi tan yo parèt, tout moun ap byen poze yo, y ap byen distrè yo, ou santi ou anvi viv lè w nan vil Kanpobon, madam e mesye. Kanpobon chaje bagay ki ke pou yon moun ta renmen fè dekouvèt sou li, madam e mesye. Kanpobon gen yon bèl plas, w ap gade Kanpobon, w ap gade la, tout sa w ap gade la, tout se plas ki nan Kanpobon, madam e mesye. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl sa a, ki se Brasil Info, n ap mande w silvouplè, abòne avè nou pou ou kapab gen tout videyo nou yo nou pral lage, paske nou gen anpil vil nan Brezil, madam e mesye, nou pral fè w viv de yo. Se pa sèlman de Kanpobon nou ta renmen pale w, madam e mesye. N ap gen pou nou pale w plis toujou de lòt vil. Se pa sèlman de Kanpobon nou ta renmen pale w. Machin sa n ap pase la, se apeprè se yon Ayisyen. Se yon Ayisyen ki pase ladan l. Se byen, y ap ban mwen respè paske yo konnen m ap fè yon travay trè, trè, trè enpòtan. Se fò ou menm ki gen vizyon. Sa n ap fè la, gen moun ki gen dwa pa ba li enpòtans, men gen moun ki ap ba li anpil enpòtans. Ou menm ki gen nan pèspektiv ou pou vin viv Brezil, ebyen ou ka pale avèk zanmi, fanmi ou, men nan ki vil ke ou ta vle vin viv, yon vil ki byen pwòp. Nou pa di se li menm ki pi bèl nan Brezil, madam e mesye, men se yon nouvo vil ki apèn gen 61 lane depi li konstwi, madam e mesye. Jounen jodi a, li parèt stil kòm yon ti vil byen pwòp, byen striktire, madam e mesye. Tout moun ta renmen viv nan Kanpobon, madam e mesye. Kanpobon byen bèl, Byen estriktire, bèl plas, tout bagay anfòm nan Campo Bom, madam e mesye. Tout bagay avèk, tout bagay rete nan trankilite yo, madam e mesye. Si nou apwoche pi pre, w ap wè se famasi Campo Bom, lopital Campo Bom, tout bagay yo byen estriktire, madam e mesye. Nou pral avanse pi devan pou nou kapab fè w viv Campo Bom nan fason ke w ap bezwen wè sa ki Campo Bom an. Campo Bom, w ap gade plas Campo Bom, tout sa yo se son de plas Campo Bom byen estriktire, madam e mesye. W ap kapab gade ansanm avè nou. Campo Bom, li menm, li avèk 61 lane ke Campo Bom genyen, nou di Campo Bom trè jèn, men pou Campo Bom li menm, antanke pou moun k ap dirije Campo Bom, k ap dirije ti vil sa, yo santi yo manke travay pou vil sa, pou jan yo ta renmen vil sa ye. Yon vil, nou di w, yon ti vil ki anndan yon gwo vil, li gen meri, li gen tout bagay li, li endepandan, madam e mesye. Se youn nan bagay nou pa genyen nan peyi Dayiti, nou depan de sèlman de kapital peyi nou an. Si tout bagay pou ta fè, se nan kapital peyi, w ap kapab fè l, men la nan Campo Bom, se diferan. Chak vil ki kole avèk gran vil yo, chak ti vil ki kole avèk gran vil yo, yo tou endepandan. Yo gen lopital, yo gen bon jan, tout sa w kapab bezwen, ou p ap deplase pou w ale nan yon lòt vil pou w al pran bezwen sa yo. Tout bezwen sa yo deja la. Si w ap gade la, la, se yon apartamento kote nenpòt endividi kapab chwazi rete ladan l. Menm jan yon endividi chwazi pati anba li fè yon famasi. Ou menm si ou vle, ou ka pran pati anlè a, ou ka rete nan apatman ke ou vle nan sa yo w ap gade la. Depi ke w ap travay o Brezil, ou lib e libè fè sa ou vle nan Brezil, madam e mesye. Sa se Brezil, gon seri de bèl bagay ki nan Brezil. Se vrèman enpòtan, madam e mesye. La a, se toujou plas Campo Bom an, byen estriktire, byen bèl. La a, w ap gade la a, tout se mezon abitab ke moun kapab rete, madam e mesye. La a, se son de bagay atizanal ki fèt la a. Konprann, se son de bagay atizanal, yo enstale yo la a, ou menm si w bezwen vin achte, madam e mesye, pa neglije vin achte, gen anpil bagay atizanal ki enstale la. Alò, fòk m di w, se pa Ayisyen ki mèt yo, se Brezilyen k ap fè bagay atizanal sa yo, se tankou w te Ayiti, men fòk m di w gen diferans, se pa menm bagay, sa t gen Ayiti yo, se son de bagay sipèb, de bagay dirab, men sa Brezilyen an ba ou kòm bagay atizanal la, madam e mesye, li p ap dire w lontan. Nou fè w viv Campo Bom nan tout entegralite l, ou menm ki pa t gen chans vwayaje nan yon vil konsa, nou fè w wè l nan tout entegralite l, madam e mesye. Sa w ap gade lòt bò a, edifis sa, li menm, si ou bezwen rete ladan li, ou p ap gen difikilte pou rete ladan. Depi w ap travay nan Brezil, ou gen aksè ak tout bagay nan Brezil. Ou gen aksè ak tout bagay nan Brezil. Pa ezite, ou menm ki ta chwazi vin pou vwayaje pou vin o Brezil, toujou enfòme w sou chanèl sa ki se Brasil Info, d'une manière à ce que pou konnen plis enfòmasyon sou vil kote w prale a, paske n ap ba ou enfòmasyon sou tout vil ki genyen nan Brezil. Kòman sa ye la nan Campo Bom, kay yo pa koute twòp lajan nan Campo Bom. Depi w ap travay nan Campo Bom, ou ka rete nan apatman ou vle. E gen anpil empresa nan Campo Bom. Nan jou k ap vini la yo, nou pral pote yon videyo pou ou pou nou montre ou kòman travay yo ye nan peyi Brezil, strikteman a Campo Bom. Kòman sa ye, madam e mesye? Kòman travay yo ye nan peyi Brezil, nan vil sa yo rele Campo Bom, madam e mesye. Campo Bom trè bèl, trè striktire. Lè w ap gade la, ou pa ka di m ou wè kote fatra ap di moun bonjou nan Campo Bom. Tout bagay yo trè bèl, trè pwòp. Konprann, w ap gade yon edifis la, se tèl bagay, se bèl bagay, ou konprann. Tout moto yo pake dan lòd, madam e mesye. Alò, se diferan, se diferan o Brezil, yo pa pake moto menm jan avèk nou menm nou pake yo an Ayiti, madam e mesye. La yo pake moto a din manyè orizontal. Ayiti se diferan, madam e mesye. Se di videyo sa a nou t ap pote pou ou, madam e mesye. Ou menm ki poko gen chans abòne avèk chanèl sa, ki poko fè dekouvèt de chanèl sa, n ap mande w pou w abòne avèk chanèl sa dèke w tonbe sou li, epi w ap kapab ede nou pataje videyo sa. Si gen yon zanmi nou, paske Brezil la anpil, li gen anpil vil ladan l, fòk nou di w Campo Bom pa regle nan youn nan eta nan Brezil. Brezil genyen 27 eta. Brezil gen 27 eta. Brezil, Campo Bom pa yon eta nan Brezil. Campo Bom se yon ti vil li ye nan vil Porto Alegre. Porto Alegre se li menm ki kapital eta yo rele Rio Grande do Sul, madam e mesye. Sa voudrè di ke si Campo Bom sèlman pou kò l, li gen sipèfisi l de 61 kilomèt kare, mwen pa bezwen pale w pou Rio Grande do Sul, mwen pa bezwen pale w pou Porto Alegre. Sa voudrè di ke nou menm ki konn fè matematik, nou va estime konbyen fwa Ayiti, yon sèl eta nan Brezil, kapab fè pou Ayiti tou piti, madam e mesye, pou l poko ka byen estriktire, pou poko janm gen yon moun ki pran yon desizyon nan dirijan nou yo pou mete peyi nou an menm yon ka nan yon peyi tankou peyi sa yo, tankou youn nan eta sa yo n ap gade la, madam e mesye. Se ti videyo sa nou te pote pou ou. Nan semèn k ap vini yo, n ap pote plis bagay pou ou. Nou pral pale w de empresa nan Brezil, kòman sa fonksyone. Nou pral pale w de aksè a lopital, kòman sa ye, si w malad. Si w malad, ki aksè w ap genyen ak lopital, kisa w ap bezwen fè lè w fèk vin Brezil pou gen aksè a lopital Brezil pou w pa peye yon goud. Si moun nan vin Brezil li poko gen papye, li ansent, kòman l ap fè jwenn bon jan sante nan Brezil san l poko gen dokiman nan Brezil? Tout sa e videyo sa yo n ap pote yo pou ou, madam e mesye, sou Brasil Info, madam e mesye. Mèsi ou menm ki te pran ti tan pou te koute nou. Mèsi ak ou menm ki pral ede nou pataje videyo sa. Mèsi avèk a ou menm ki like, ki kite yon kòmantè pou nou. Ou ka mande nou pou nou ba fil, pou nou fè videyo vil ke ou vle a. Sa ka rive ou ka gen enpresyon vin viv nan Brezil, nou pa konnen. Vil ou bezwen vin viv la, ou ka mande nou li, nou ka fè videyo a pote pou ou, madam e mesye. Se yon reyèl plezi pou m te ansanm avè nou. Brasil Info, tchaw tchaw, n ap rewè ankò.